la pou dat kounye a ou mete moun kanpe la. E sa nou gen nou prese konsa? Kòman sa nou gen nou prese konsa? Sa e pou m rete nan solèy la, epi pou mete moun bò yon tou dlo la, m pa konn sa k gen la, se la silèn oubyen la bagay ki la. Epi ban nou dlo, li pa janm pale ankò non, n ap pale li pa janm. Li bagay m bliye, se bagay m bliye wi, m t ap pote pou moun nan e m pa ka ale san li non. Ou fè nenpòt 5 minit ou kanpe la ou ban nou dlo, ou pa janm pale kounye a. Se bliye m bliye bay non. Gen lè ou di w m al fè yon mache dlo, ann al demen. W ap peye kòb la. Pa respekte moun non, Pa gen pwoblèm. M ap ban nou yon lòt randevou. Bay mèt pa ba w randevou a. E w ap peye kòb la wi. Bliye m bliye bay la wi. M ap swiv nou non. M ap swiv nou non. Men paske tout fwa w ap di l sa, li p ap janm kwè tout tan w pa moutre l sa k di nan Bib la. Ou konprann, sè m? Wi, m konprann tout sa w di yo. M ap eseye, men jan tan an ye la, m ka pale, li pran pòz li konprann. Poutan, se yon lòt jan m ap swiv li tou pou m wè si l ap toujou gen, si se konpòtman w di li gen nan lari a. Si se vre, paske m wè lakay la, li abiye nòmal, li soti nòmal, genlè se lè li rive la ak kèk zanmi prete rad yo, li mete sou li men m pa konnen bagay konsa. Bon, sè m, nou pa ka rete kanpe pale anpil, men m ta renmen kòmsi pou m ta vini lakay ou, pou m ta rankontre avèk sè Rit, pou nou fè yon ti chita pale ansanm avè l. Paske sa m ta renmen, se menm jan m ap fè sa pou pitit ou a, se de menm m te ka fè pou pitit pa m tou. Bon, ou di ou gen madanm ou gen pitit w ap di ou renmen. Cheri, ou pa gade m de la tèt o pye? Sa di lè m gade w de la tèt o pye. Èske w wè m ka gen bagay sa yo deja? Non. M pa gen madanm, m pa gen pitit, cheri. Mezanmi. Lè fini se madanm nan ni pitit la pa make nan figi w. Non cheri, m pa gen. Anben kòm ou di. Mezanmi. An gwo, kisa w vle, kisa w panse pa la cheri? Bon, m pa panse anyen. Non, se pou w di m kisa w panse. Tout nan site an la, y ap di kòman ou gen madanm, ou gen pitit, ou menm w ap di non, ou pa gen sa w pa di. Nan kiyès m kwè la? Nan ou oubyen nan moun yo m ap pale an? W ap kwè nan pawòl mwen cheri, men ou pa bezwen kwè nan pawòl lòt moun. Antouka. An gwo menm, lè w vini nan studio a, èske w janm wè gen madanm ki reprezante pou mwen nan studio a? Non. Konn wè w se medam. Non, medam yo ka vini nan studio a, vin pran sèvis. Dayè studio a se yon studio inik se m genyen. Enben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. An gwo, mwen m ta renmen konnen kisa w deside, paske mwen m pran nan atansyon, m gen moun, m ta renmen fè vi m ansanm avè w cheri. Ah, m wè, m deja di w sa deja, ou se yon fanm ki ka kreye dè biznis, ou konprann, si m gen w bò kote m, nou ka fè plis bagay ke studio a. Mwen se pa paske m pa renmen w tou non, ou konprann, akoz moun ap di ke w gen madanm, ou gen pitit. Ou pa ka kwè nan pawòl moun ap di w, w ap kwè nan mwen menm. M pa twò enterese, ou konprann. Ah cheri, èske w believe nan mwen? Ebyen. Misye gen fanm. Oh Jessie! Sa gen bestie? Pitit mwen prèske fou nan lari a. Vini ann soti nan lari a pou mwen, machin prèske kraze. Vini, vini, sa gen. Bagay yo mal pase pitit. Ah pwoblèm. Ou wè kòman m t ap feraye lòtrejou? Ou wè kè m te kontan, m te an jwa. Ou pa te wè sa? Wi, bagay yo mal pase kounya m te pale w. Men, tankou w te konnen, kòman w di m ou te pale m. Wè, ti nèg la m t ap eksplike w de li, kòman m resi gen mennaj, bagay sa m gen mari, m fin wè mò. Jan m t ap meprize lòt la. Ah, men misye lage pyey, li pa isit ankò. Sa vrèman brize kè m wi. Men li, m te pale w, si w te pran konsèy sa a, ou pa t ap rive la vre. Se vre, se vre, ou pale vre Jess, ou pale. E kounya, kòman w ye la? Ou sou de bò bouda w? E lòt nèg la? Misye toujou la wi. Ou wè kòm m te di konsa m ap ake misye akoz de sere m bezwen ti revanj. Genlè m ap ake misye pou tout bon paske mwen premye ale. Genlè m ap pa pou m kenbe dezyèm nan pi pale. E si dezyèm nan gen pi ale, l ap pral ake misye. Kote l fè m ap mande? Tande, e kilè ou ba w nouvèl sa la? Pitit, se pandan m ap plede rele l nan telefòn m pa ka jwenn li, m konnen li te ban m nimewo. Men li, men li. M pa ka jwenn li. M fou, m oblije pran lari a m ap mache. Kounya la ou gentan fou pou sa. A? Petèt m pati. Se kounya. Si w te pran konsèy yo, Naël, ou pa t ap rive la. Se sa fè, depi m wè l yon fason, m toujou ap reponn ale. M pa konnen kilè w ap disponib. Kòm ou di ou pa genyen tan, m pa konnen. Oh, depi nenpòt lè w ap vini, w ap jis rele m epi m ap di w si m la, si m disponib. Ebyen oke sè m pa gen pwoblèm, ou konnen m ap toujou disponib pou m kapab vini kote w. Men sè m, ou pa ka kòmanse epi pou lage non. Bondye di konsa malè a yon moun ki pran yon angajman sakre a la lejè. Pito pou prefere ou pa te pran l menm. Wè depi w deja foure men w nan pat la, ou sipoze travay pou Bondye paske misyon nou se ale fè tout lè nasyon dè disip. Wi m konprann sa. M pa t lage, m di w sa, se tan, pwoblèm tan. Men se pou kreye tan. Kòm m gen tan la, m pral tounen, m ap kreye tan, se sa. Ou konnen lè w kòmanse nan travay, ou ka kreye tan, se aprè lè w vin ofon, kounye a w ka kreye tan pou al legliz. M ap tounen sè m, m pa t abandone. Men ok, m ap priye pou ou, pou pa lage, pou nou toujou rete soude nan levanjil pou jiskaske Jezi retounen. Wi sè m, m te kontan wè w wi. Ebyen ann fè wout la ansanm non. Mwen dakò sè. Bon, ou kwè m ka fè w konfyans? Cheri, ou mèt fè m konfyans, ok? Enben, pa gen pwoblèm, men m ta swete ke ou pa nan fè m fè jalouzi menm. Èske ou wè m sanble ansanm avèk yon moun k ap brize kè w oubyen k ap fè jalouzi? Antouka, m jis di w sa. Se dekwa pou pa nan fè m fè jalouzi, bagay sa yo. Non, non, m p ap fè w fè tout bagay sa yo, ok? Enben, pa gen pwoblèm non. Fòk vanje. Wi, cheri. Sonje kaka misye te fè nou an, lè misye fè nou wont devan tout moun nan studio a. Ok, ok. Ah, bon, bon, bon. Bon, bòs la, kòman sa fèt la, bòs la? Sa fèt la, bòs. Ah, bòs, wè, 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 gen bagay. Pa enbesil sa non. Pa bon lanmou, pa pran. Mesye, kòman nou fè wè m la menm? Nou te tcheke w nan babè a. Pou ki rezon? Nou tcheke w nan babè a, nèg yo di nou pa la, epi. Sa pou nou fè ansanm avè m, mesye? Yo di nou kot madanm ou la. Travay nou bezwen. Ah. Bon, bòs la, bon, Depi w wè nou tcheke w, ou deja konn poukisa nou tcheke w. Wè, madanm ou konprann nou, nou pale ak madanm ou. Bon, men, ey, bòs la. Yo, nou sezi, men. Ti gason lan, men, gentan fin gran jènjan. Jènjan, m sezi, wè, misye avan, misye ap vin nan babè a tout timoun. Ti bebe, ti bagay, piti, misye gentan jènjan, papa. Bon, bòs la, kounye a, sa k fè nou tcheke w, m gade kòman ou ka jere nou, ba yo, si w ka. Si w ka fè yon jan pou nou pase. Bagay yo pa bon pou nou menm. Wè madanm ou konprann, madanm ou wè madanm ou bon moun li ye, lè nou tout nou te pran pou move moun. Nou esplike bagay la, li konprann, li di fò pran nou nan travay la ankò, men li di l ap fò pran nou nan travay la. Èske nou mèt al tann nou nan babè a bòs la? Se pou w te pran konsèy yo, Witnaël, paske m te di w sa deja. Di m non, kounye a w gentan rive byen lwen ak mesye. Lwen? Oh, on ti soti. Ok. On ti soti? On ti soti vle di piske anpil bagay wi. Ah. Antouka epa rive lwen an ki konte. Se brize kè a ki fèm mal. M te gentan afiche m ake misye. M menm di ti gason konsa m gen mari, sesi sela, fè makak. Piti, m wont la. Se ou k tap la, ou k tap la, kounya l ap byen pase ak yon lòt fanm. Kounya la jòdò gri. Siteple, mwen m pa konn ni si se mouri m mouri ni si se lòt bò l ale. Sèl sa, e pandan m ap mache m trape ak yon zanmany. M te fè wont, m mande pou li fin banm kou fennen zanmi an tèlman banm mo. Li pale kòman m dekale, kòman m ledi bòs, li sesi, li sela, e men li gen rezon paske m te fè bwa nen lè m t ap pale ak nèg la, m te fin wè mò. Piga se manti l ap ba w pitit. Ah! Misye pa banm manti, li ka verite paske patwon an ye, misye gen lajan, m te di w li gen lajan deja, li gen kòb. Men, ah, m regrèt kòb yo, pa sèl misye. Sa k fè m plis regrèt konsa? Wè, se pou se nòmal. Wè nan lavi se echèk pou pran pou reyisi. M te di w sa wi, m te di w sa Meli. Kounya la ou gentan cho, wè, pwoblèm gen, wè mwen m pa fistre pou misye. Ou konnen ki bout an m deja, dayè ou konnen se lajan mwen renmen. Tèt an m pa fè m mal pou misye, se kòb yo li konn ap ban m nan. Se lajan yo ki enterese, se nan enterè lajan m ye. Ou konnen m renmen kòb. Lajan sa yo se pou yon lòt fanm yo ye. Men fò w konnen kòb yo te konn ban m nan, si m pa te konn mete yo sou kanè. Ou konnen m t ap regrèt anpil, gen lè mwen m te ka bwè klowòks. Ou mete kòb yo sou kanè. Sa youn toujou w ap. Ah, m poko konn kiyès n ap wè jwenn non. Ah, m pa wè n ap pase pa la, m ap pale ak Wè kounya sa rete kòm pou yon leson. Talè, ou sot di m yon bagay la ankò. Ou mete kòb sou kanè. Talè, pa di m yon sèl soti. Epi ou gentan mete tout kòb sa yo sou kanè. Di m non, m genlè nou trèt avè m wi. Oh, pa di sa sista, non pa di sa bes. Ou pa bestie m, ou pa bestie m. Kòm si w te bestie m. Cheri, ban m pale w, ban m eksplike w. Ou konnen misye se djèdjè misye ye, ou konnen li renmen fanm nan, chak tan baby l, epi ban m kòb, epi lè li ban m kòb yo mete, apre sa n ap soti pou m pa te rele w mete w dèyè bwa m. Apre sa pou moun nan pou fè yon sèl ti soti avè moun nan. Pa fè m sa mache. Yon sèl ti soti. Yon sèl ti soti, pa fè m sa mache. Ok. Pa bestie m. Pa bestie m. Ok, pa gen pwoblèm. Bòs la pale avè nou, bòs la. Bon, ou wè genlè kè madanm ou gen an se ou pou Mesye, nou mèt ale, mesye. Mesye, nou mèt ale. Nou mèt ale tann nou? Nou mèt ale, m di nou, mesye. Nou mèt ale tann mwen nan babè. Anben, ok, bòs la. Bòs la, ou byen pran son ti gason la. Yo, yo, Misye, lè m pa nan babè a, m ap bay nèg bèl tchas. Se ti gason lan m vle k nan babè a. Misye tèlman, misye entèlijan. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Misye entèlijan. Misye sanble avè w, wi, papa. Wi. N ap tann ou nan babè a, bòs la. Respè. Te kwè w te di w pa t gen madanm, ou pa t gen pitit.